prezan la jodi an, se pou n montre lemonn antye fòk jistis bay pou Jovenel Moïse. Bonjou tout moun, se zanmi nou Viviana Alexis. Mwen kontan rejwenn nou ankò jodi a. Men sa mwen pote pou nou kòm aktyalite enpòtan pou jounen lendi 9 dawout la. Kowòdonatè Pitit Desalin nan, Mesye Jean Charles Moïse ak Asalòs, te patisipe nan yon aktivite patizan ak senpatizan ansyen chèf leta a te òganize nan vil Okap pou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Li kondane zak malonèt sa a e li di ke prezidan Jovenel Moïse te advèsè l, men pa t enmi l. Nou prezan la jodi an, se pou n montre lemonn antye fòk jistis bay pou Jovenel Moïse. Nou se Jovenel Moïse se advèsè m, men se pa lènmi m ke l ye. E m bezwen nou modènize sistèm politik la nan peyi Dayiti. Yon rankont travay te fèt ant Cristobal Dupouy, OAS spesyal reprezantatif ak minis zafè etranjè yo, Mesye Claude Joseph, ozalantou eleksyon ak lit kont koripsyon ak sekirite ann Ayiti. OEA pare e dispoze pou kontinye travay bò kote pèp ayisyen an. Demach la se kriye o e fò mande jistis, epi se rive a yon rezilta. Mesye Laurent Lamothe choke paske yon mwa aprè, laverite poko janm soti sou lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Li deside goumen tankou yon aktivis pou jwenn laverite sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Selon direktè Elektrisite Dayiti, yo dekouvri yon rezo vòl kabiran k ap opere nan santral pwodiksyon konpayi a. Nan dat 5 dawout la, plis pase 5000 galon dyezèl disparèt sou yon kòmand 18 mil nan santral Kafou 3 a. Bandi ak zam tiye 3 moun e blese yon lòt grav jou ki te samdi 7 dawout la nan zòn Kriswa ak ri Britis. Viktim sa yo se 2 ajan sekirite ak yon chofè ki te sot fè yon retrè nan BRH pou yon antrepriz. Nan Dèlma 69, jou ki te samdi 7 dawout la, bandi ak zam asasine Mèt Roberson Louis ki se yon avoka nan bawo Pòtoprens pandan li t ap sot fè yon tranzaksyon nan bank komèsyal. Amnesty International egzije yon ankèt imedyat, endepandant ak enpasyal pou jwenn moun ki asasine Antoinette Duclaire ak Diego Charles yo. Nan yon kominike, òganizasyon an mande gouvènman ayisyen an pou pwoteje manm fanmi viktim yo. Nan lekòl kominal Petyonvil Dèlma 103 a, genyen 550 deplase akoz afwontman gang nan depatman Lwès la. Nasyonzini yo toujou ap chèche 3,6 milyon dola pou bay yon èd ijant pou lokalize yo ansanm ak 1115 lòt refijye ki twouve yo nan sant espòtif Kafou a 1555 nan legliz Sent Iv. Mèsi paske nou t ap tande m. Toujou sonje abòne, pataje, klike sou ikon anba adwat ekran an pou ka toujou rete enfòme ak RTA. Mèsi anpil.